13 an l apèn genyen. 11 novanm nan l ap ba l 16 an mezanmi. On ti gason. Deyò nan kafou an, l dòyè l sòti nan lari an. Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509, sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. Bon, m ap mande sekou. Esplike nou non, sa k pase? Maten an m leve, granm maten m sòti m gen pitit mwen lakay la, m al achte yon poud kafe, yon sik m koule pou yo. Lè m vini timoun yo di m li mande mwen, yo di m sòti. Lè pandan m chita yon moun vini yo di m men ti cha a pran, ti cha krèm nan t make lapolis la pran. Lè m kouri m rive Lèbou, m al mande pou li, enspektè chèf de lapolis la di m yo pa vin avè l la. Lè m di wi e ti cha krèm nan t vin avè l, li di m li gen 2 cha la, yo poko sòti. M di wi e cha krèm nan yo di m ki pran ki vin avè l la. Nan lè la l pale avèk idmo yo, idmo yo di m demaske kò m la, etire kò m la, moun Kanaran etire kò nou la. Kon enspektè lapolis la di m konsa li pa ka fè anyen pou mwen, dòlè al dcpj a pitit la. Mezanmi m pa konn sa m fè. 16 an l apèn genyen. 11 novanm nan l ap ba l 16 an mezanmi. On ti gason. Deyò nan kafou an, li dòyè l sòti nan lari an. On ti moun li ye mezanmi. 16 an li genyen mezanmi. Li rele Benwense Orelien. M pa konn sa m fè mezanmi. M gen 8 pitit. M pa gen pwoblèm si yo pran youn pou yo ede m avè l. M pa gen pwoblèm non si ede y ap ede m avè l. Paske m pa ka fè anyen pou yo. E 8 mwen genyen, 5 gason 3. Si ede y ap ede m avè l. Paske m pa ka fè anyen pou yo. E 8 mwen genyen, 5 gason 3 fi. Si yo pran youn pou yo ede m, li menm li se sizyèm pitit mwen. M pa gen pwoblèm, yo pran pou yo ede m, m pa gen pwoblèm. M ap di yo mèsi si ede y ap ede m. Paske mwen m pa gen anyen pou m ba yo mwen menm. Menm manje m pa ka ba yo. Manje kwit m te konn fè, tonnèl mwen kraze deyò a bal, m pa ka fè manje. M vin deyò m ap fè manje, cha a kouri nan dèyè m. Alò jiska dat nou te idantifye ki tip de cha ki te pran l lan? Cha krèm nan t make lapolis lan. Gwo gwo cha krèm nan. Yo di m ki pran l. Tèt nwa. M pa konn si l gen tèt nwa. Èske se yon bagay ki konn abitye fèt bò isi an, kote cha vini pran moun alavèy? Wi, yo pran la pou yo touye yo touye yo wi. Yo pa pran yo koupe tèt touye yo, brile yo wi. E konsa yo pran wi. Donk se sa ki koz ou enkyete anpil la? Wi, m enkyete pou pitit mwen paske m pa konn sa l gen. Yo di m y al dcpj avè l, m pa konn si se dcpj y al avè l. M pa konn anyen. Men depi yo pran yo se touye y al touye timoun nan. Nèg yo pran lanmè 70 la, yo pran sous myèt pou simityè. Wi.